Ayisyen nan Springfield, yon ti vil nan eta Ohio, fè pale anpil de li nan medya semèn sa yo akoz yo ta akize yo kòmkwa yo ta manje bèt moun nan zòn nan. Kèk Ayisyen ki sou plas di yo pa gen anyen pou wè ak akizasyon sa yo. Mwen menm jan m wè l nan entènèt, m wè l. Ya, pawòl la pale. Gen de jan Ayisyen konpòte yo, men definitivman m pa gen okenn prèv. Ni tou m pa mache tou, m pa ka di. Malgre otorite lokal yo di pa gen prèv ki verifye istwa manje bèt sa, rimè sa yo kòmanse boulvèse lavi Ayisyen yo tout bon. Chè, kòm se Ayisyen nou ye menn. Wè sa m di w lan, nan medya ou tande tout bagay ap pale menn. Wè sa m di w la men just li fè yon bagay pou resi yo, wè sa m di w la paske se yon lavi w ap chache menn, ou konprann. Yon lòt sitwayen ayisyen ki chwazi rete anonim pou pwoteje tèt li rakonte kòman li viktim yon atak kèk èdtan avan nou te pale ak li nan apremidi madi 10 septanm nan. M al achte yon telefòn menn, avè yon ti gason menn. M soti deyò a avè yon patnè m, nou jis kanpe menn. So, m wè truck misye a menn, m pa menm kole bò truck nèg la non frè m. Misye just soti deyò a, kisa n ap fè bò truck li an? Kounye a m di misye, bon nou jis kanpe menn, nou pa apiye sou machin nou menn. Oh oh. Misye kanpe pou misye batay menn, misye te avè madanm li menn. Se madanm misye k ap di nou antre, kite misye bay vag. Wè sa m vle di w lan menn. So, apre sa nou bay vag pou nou antre. Ou konn sa k pi fòkè nan bagay lan menn? Se lè m ap antre a misye di m, yo, fucking Haitian man. Apre sa li rale kouto l menn, yo bro. Men pwoblèm sa a sanse plis konplike pase yon senp istwa manje bèt. Avèk plis pase 15 mil Ayisyen ki vin abite pandan dènye ane sa yo nan Springfield, yon ti vil ki gen mwens pase 60 mil abitan, kèk sitwayen ameriken santi se kasav yo vin retire nan kwi yo. Jobs are getting took up, man. Yo pran djòb yo, tankou si nou gen yon faktori ki bezwen 50 ouvriye, sa te ka ede 50 Ameriken ki pa gen travay. Men Ayisyen yo pran egzakteman tout 50 djòb sa yo. Donk, sa vin fè gen 50 moun nan chomaj. Responsab sèvis kliyantèl magazen sa ki gen plis pase 70 pousan nan kliyan l yo ki se Ayisyen, se yon temwen konfli sa ki ap boujonnen ant migran ayisyen ak rezidan ameriken yo. This is a small town. People are Se yon ti vil tou piti. Anpil moun gen lespri kwense nan kèk zòn. M konprann poukisa yo santi yo konsa. Epi tou lòt rezon an, jan m di l lan, akoz diferans kiltirèl yo, gen kèk moun ki pa vrèman konnen kòman pou yo konpòte yo nan kèk espas. Se pou sa m panse gen tout konfli sa yo. Sitwayen anonim nan, ki kite Florida pou vin abite Springfield depi sèlman 3 mwa, di li kòmanse ap reflechi pou fè pakèt li e bay zòn nan. M pa di yon nèg ou pa renmen Springfield, wè sa m vle di w lan, so ou ka travay la, ou ka defann ou menn, men Springfield pa yon kote menn pou yon nèg ta chwazi viv menn, paske yo pa renmen Ayisyen la ditou menn. Obed Lamy, pou VOA Kreyòl depi Springfield, Ohio.